Enfòmasyon ke nou genyen de bòn sous, operasyon an te byen planifye. Byen planifye, e tout ekip mete kanpe pou pèmèt ke operasyon an reyisi. Mwen moun yo pa souliye kesyon dwòn, te gen dwòn nan operasyon an pou te pèmèt ke yo kominike avèk polisye yo. Te gen dwòn k ap sirvole Vilaj de Dye, k ap bay vizyèl. Wi. Te gen dwòn. A wo kòmandman. Wi. Te gen dwòn ki ap bay enfòmasyon yo. Men genyen yon moun nan wo kòmandman an, enfòmasyon ke n gen de bòn sous, gon moun nan wo kòmandman an, se li menm ki pèmèt ke operasyon an rive kote w wè l rive la. Talè, gon chèf, gon polisye nan wo kòmandman ki sabote operasyon an? Yon enspektè jeneral ke nou pran le swen pou nou pa bay non l la, men m panse ke trè byento, gen de desizyon k ap pran. Yon enspektè jeneral sabote operasyon an? Sabote operasyon an. Waw! Li sabote operasyon an, genyen yon ansanm de prèv ke nou genyen ki pwouve ke operasyon an, li sabote. Ok. Men sabote l sabote l la, li bay de kont òd oubyen li enfòme, li enfòme bandi Vilaj de Dye yo? Li bay kont òd. Waw. Paske m pral di w yon pawòl. Dwòn nan, se li menm k ap enfòme polisye yo. Men ki danje k gen la, men ki danje k gen la. Men kote pou nou antre, men kote pou nou pa antre. Dwòn nan gentan fè travay sa a deja. Li wè kote ke, paske nèg yo fouye yon ansanm de twou anndan. Dwòn nan moutre twou yo? Wi. Waw. Wi. Yo moutre yo. Nèg yo fè yon seri de twou, yo mete, èske w konn wè ke sòlda yo ki konn nan lagè gon seri de sak. Wi, yo fè yon tranche, yo fè de tranche, epi yo kamoufle l. Yeah. Yo mete sab nan yon seri de sak, de fason aske yo menm lè yo bezwen retire l, pou yo retire l, pou yo pase. Ok. Ebyen, a chak fwa ke dwòn nan bay enfòmasyon, ke pou di polisye yo, atansyon, pa rantre, fè bak, men on twou devan, lè nou fin antre, nèg yo pral retire l, efektivman, se sa k pase. Dwòn nan montre ke lè nèg yo fin antre, gen de moun ki vini ki retire sab yo nan twou a, ki rann ke menm lè nèg yo ta vle fè bak, nèg yo pa ka fè. Sa vle di se lè nèg yo fin antre, kounye a la, li ap eseye tounen, yo tonbe nan twou a? Yo tonbe nan twou a. Oh. Dwòn nan bay tout enfòmasyon sa yo. Ok. Kidonk, lè kounye a la, y ap kominike avèk responsab sa ki te sou. Enspektè jeneral sa. Wi. Ki li menm te genyen kòm misyon pou te pèmèt ke operasyon an pase byen. Chak fwa ke dwòn nan ba l on enfòmasyon pou l di kòmandan, mesye yo pa ka antre non. Li di non, fòk nèg yo antre. Bon. Sa vle di li bay lòd, li di nèg yo antre. Li bay lòd pou nèg yo rantre. Men nèg ki atè yo pa konn sa k ap pase a. Yo pa konnen si gen tranche sa yo, si yo pral pran nan gètapan sa. Nèg yo pa konnen. Nèg yo pa konnen. E sa k fè ke nou te di l talè a, operasyon an kapab byen planifye. Men kanmenm, ap genyen yon bagay ki koz. Mentnan, ki motivasyon enspektè jeneral an chèf sa? Bon, jiska prezan, se enspeksyon jeneral ki pral konnen. Bon, m di enspektè jeneral an chèf, se enspektè jeneral, se pa enspektè jeneral an chèf. Non. Se de bagay diferan. Wi, se de bagay. Jiska prezan, se sèvis ki la a. Nou konnen ke aktyèlman la genyen enspeksyon jeneral ap tande l. Enspeksyon jeneral ap tande l pou founi eksplikasyon pa rapò a ansanm de enfòmasyon ke yo menm yo genyen sou operasyon an, kote ke se li menm ki dwe bay lòd yo a chak fwa ke dwòn nan ba l enfòmasyon ki di ke li pa gen dwa avanse, li menm li avanse. Kèlke pa, m panse ke li gen yon pa de responsablite. Yo souvan di, yo souvan di, kòmandan, bandi yo, tantakil yo, yo long. Yo genyen moun nan pouvwa, yo gen moun nan lapolis, yo gen enfiltrasyon, yo gen enfòmasyon avan menm ke lapolis rive sou yo. Èske gen de bagay konsa? Se yon bagay konsa ki ta lakòz ke, paske se yon trayizon, si m ap konprann byen la, enspektè jeneral la fè, enspektè jeneral la fè pa rapò avèk pwòp kò sa, pa rapò a peyi a. Èske se sa rantre nan kad enfiltrasyon ki genyen, bandi yo fè o nivo de lapolis? Ki ta fè ke enspektè jeneral sa sabote operasyon an konsa? Mwen menm, m panse ke, menm jan ke nou menm o nivo lapolis, nou gen enfòmatè, nou gen moun k ap ba nou enfòmasyon, yo menm tou, yo gen moun k ap bay yo enfòmasyon. Souvan moun sa yo se polisye yo ye. E se sa ke yo di. Men, yo poko, nou poko, enspeksyon jeneral. Nou poko ka pwouve l. Poko ka Men, ofèt, moun ki dispoze enfòmasyon sou lapolis, ki anndan lapolis ki dispoze enfòmasyon, se lapolis, se polisye. Wi. Wi, nou konnen se vre. Amwen ke w ta al nan CSPN nan, w al pran minis yo ki ladan l, eksetera. Men se lapolis ki dispoze enfòmasyon yo. Wi, wi, nou konnen ke se lapolis ki dispoze enfòmasyon sa yo. Men sa pa anpeche ke enfòmasyon yo filtre. Pa egzanp, si operasyon kapab echwe, se ke se paske gen yon bagay ki pa pase byen. Se menm jan tou, bandi yo yo menm, Men, an menm tan tou, si gen fuit nan enfòmasyon yo, fuit sa yo pa ka soti lòt kote ki bò kote polisye yo. Ebyen, se sa. Sa se responsablite enspeksyon jeneral pou l mennen ankèt, pou l konnen ke ki kote enfòmasyon sa yo sòti. Souvan yo di ke gen de polisye ki an konivans avèk bandi e ke nou pa ka inyore l. Men enspeksyon jeneral poko pou pwouve sa. Se travay enspeksyon jeneral. Sa se travay enspeksyon jeneral pou yo di bon, anpil moun di ke gen de polisye ki nan kidnaping, men yo poko janm arete yon polisye, yo di ke ki sot fè yon kidnaping. Anpil fwa yo di ke gen de enfòmasyon ke se polisye ki bay yo, men yo poko janm arete yon polisye pou yo di ke polisye sa a, se li ki t ap sèvi de tèl baz a tèl baz. Yo poko fè l. E sa k fè ke li enpòtan jounen jodi a o nivo Synapoha a, nou mande ke fòk travay sa yo fèt. Fòk travay sa yo fèt. Mentnan, nou konnen SWAT se pratikman sèl inite delit ki gen anndan lapolis la ki kontwole dirèkteman pa le directeur général de la police. Se li menm menm ki se, kòm m ta di w, nimewo 1 an chèf li, si w vle m pèmèt, si w pèmèt mwen redondans sa, de SWAT la. Se li menm ki kòmande l dirèkteman. Kòman fè defayans sa rive? Ki responsablite direktè jeneral an chèf la? Direktè jeneral la, ki li menm kòmande SWAT sa yo, ki kòmande inite SWAT la. Poukisa li menm li pa t pran an chaj kominikasyon an pèsonèlman? M panse ke wi, nou ka di ki responsablite direktè jeneral an chèf la genyen nan sa k pase la. Men fòk nou konnen ke direktè jeneral la li akonpanye l de yon ekip lòt moun anndan lapolis la. Li gen yon kabinè. Li gen yon kabinè, li genyen yon ansanm de moun ki nan wo kòmandman lapolis la ansanm avèk li. Yon ti digresyon rapidman avan w avanse nan sa. Enspektè jeneral ki sabote operasyon, li nan kabinè direktè jeneral la? Li fè pati de wo eta majò lapolis la. Wo eta majò, men èske l nan kabinè a? Men li gen yon pòs anndan direksyon jeneral lapolis la kanmenm. Trè byen, kontinye. Paske depi ou nan grad IG, ou fè pati de wo kòmandman lapolis. Klè. Ok? Men gen de moun ki gen de responsablite, gen de bagay ke yo responsab. Ok. Sou sa ke nou t ap di la pou kesyon de direktè jeneral la, responsablite l. Responsablite l. M panse ke chak moun gon responsablite nan sa k pase la. Men, operasyon an planifye, direktè jeneral la la tou. Men li gen yon ansanm de moun ansanm avèk li, ok, pou l di bon, mesye Geffrard, kesyon kominikasyon an, se sou responsablite w li ye. Kesyon bakòp la, li sou responsablite entèl. Kesyon ranfò a, li sou responsablite entèl. Paske yon sèl moun pa ka responsab tout sa. Radyo ap bay enfòmasyon pou voye bakòp. Sa, wi, direktè jeneral la gen pou l wè avèk li. Men, an premyè chèf, moun ki responsab sa, se li ki dwe fè kontak sa. Paske operasyon an, chak moun gen responsablite yo anndan operasyon an. Pou sa k pase la, ke chak moun fikse responsablite yo. Direktè jeneral lapolis la, yo planifye operasyon an, yo bay chak moun responsablite yo de operasyon an, ke chak moun pran responsablite yo. Ke chak moun ki pèmèt ke operasyon an pase jan l pase la, tire lareverans. Paske fòk nasyon an gon eksplikasyon. Lapolis la gen 26 an, se pou la premyè fwa ke gon bagay konsa k rive. Lapolis la gen 26 an, se pou la premyè fwa nan mwens ke yon mwa gen 5 ou 6 polisye SWAT ki mouri. Sa pa fèt fasil. Fòk gen eksplikasyon ki bay. Fòk nasyon an konnen ke men sa k pase. Fòk lè w gon responsablite, ou pa rive pote rezilta pa rapò a sa w gen kòm responsablite a, fò w di se fòt mwen. Fò wo kòmandman konnen ke chak moun ki patisipe nan pèmèt ke operasyon sa a pase jan ke l pase a, plas li pa la ankò. Èske se vre polisye yo, SWAT yo, sou teyat evènman an, yo t ap mande ranfò lòske yo an sitiyasyon difisil pandan lontan yo pa jwenn ranfò? Voice yo. Voice yo vrè? Yo pwouve l, wi. Paske nou menm, sa k pase? Nou te ale nan lopital Bernard Mezou. Nou rankontre avèk 3 polisye. 3 polisye yo. Pami sa k blese yo. Pami sa ki blese yo. Se te 8, genyen 5 ki rantre lakay yo. Lè nou rive, gon ekip Synapoha ki t ale. Lè nou rive, nou jwenn 3 polisye yo, se 2 bòy avèk yon SWAT. Nou kesyone nèg yo. Yo pale ansanm avèk nou. Sa w wè m sot di w talè a, se nan sa nèg yo pran. Nèg yo rantre, yo fin rantre, epi tou, nèg yo al fouye twou yo. Alò, twou yo te deja fouye, yo retire sab yo, yo debleye yo. W ap swiv nan yon videyo kote ke gen 2 blende, yon nwa avèk yon krèm. Kote ke y ap tire nan vit krèm nan. Wi, ki imobilize. Ki imobilize. Epi tou sou kote l, pa dèyè l genyen yon blende. Blende sa a, se blende bòy ke l te ye. Sa k fè blende sa a pa t gentan ale, se paske kote lòt blende a ye a, li pa ka pase. Blende sa a se nan yon twou ke l tonbe. Blende jòn nan. Jòn nan. Epi tou l vin bare lòt blende bòy la. Ki fè ke li pa ka pase. Polisye SWAT la fè nou konnen ke te genyen, e sa k fè ke jiska prezan m wè gen anpil moun y ap di ke se 4 polisye k mouri, men nou menm nou konfime ke gen 5 polisye k mouri. Luc Dorpierre mouri tou. Wi. Wi. Paske li pa fè siy de vi. Nan tout lopital yo pase, yo pa jwenn li. Men bandi a tou nan Vilaj de Dye di pral fè antèman pou 5 moun, 5 polisye. Donk, se konfime. 5 polisye. Wi. Kidonk, menm si nan nòt ofisyèl yo, yo pa mansyone Luc Dorpierre. Wi. Men m panse ke se yon fot grav ke nèg yo fè. Wi. Yo fè l, yo pa sipoze pa mansyone non l. Nou ka di ke li pòte dispari, men omwen fòk nou mansyone l. Wi, paske li te nan operasyon an. Li te nan operasyon an. Nou pa ka sèlman mete non 4 polisye sèlman epi tou li menm. E li menm. Lionel Lazarre, èske se vre bandi yo nan moman n ap pale la, nan Vilaj de Dye, yo dispoze de yon blende fonksyonèl, operasyonèl? Klè, li klè. Ke nou wè l, nèg yo fè videyo, e yo voye imaj vini, yo di ke sa se blende entèl, sa se blende entèl la, ou wè, nou wè yo fè foto sou li. E m te kapab kalifye se youn nan pi bon blende ke lapolis la genyen. Wi. Paske li pi rezistan pa rapò avèk lòt yo. Lòt ti jòn yo. Wi, li pi rezistan. E lèse m di w tou ke m ap di tout moun ke blende sa yo, yo pa fèt pou tip doperasyon sa yo. Blende jòn yo. Wi, yo pa fèt pou tip doperasyon sa yo. Answit tou, operasyon sa yo, yo pa ka fèt avèk blende sa yo. Blende sa yo kapab itilize kòm de kouvèti, kòm de boukliye. Pou transpòte twoup tou, byen antandi. Pou non sèlman transpòte twoup, operasyon sa yo fèt polisye yo atè. Èske w konn blende a, y ap abrite yo bò kote blende a epi tou pou yo ale nan sib ke yo prale a. Kidonk, jan operasyon an fèt la, e sa fè se yon operasyon ki sabote, selon enfòmasyon ke nou genyen o nivo Synapoha a, se ke operasyon an pa t fèt pou nèg yo te rantre Vilaj de Dye denkou. Se pèmèt ke nèg yo fè yon avanse, si ou konn pase nan zòn nan, ti mòn nan rete rete sou ti mòn nan, epi tou nèg yo ap refoule nèg yo. Lè gen avanse k ap fèt, gen nèg ki anba kòb k ap fè avanse. Paske ou pa ka al fè operasyon sa a pou ret anndan blende. E nèg yo yo menm ou pa konnen, nèg yo nan tout kwen. Nan tout koridò. Nèg yo nan tout kwen. Se lakay yo antre, yo konn chak santimèt ki genyen nan. Efektivman, efektivman. Kidonk, mwen menm, m panse ke sa k pase a, li fè nou mal. Men mesye Geffrard, fòk chak moun tire konsekans. Responsabilite yo. Konbyen polisye ki te enplike nan operasyon sa a? Nou konnen genyen 5 ki mouri, genyen 8 ki blese. Konbyen ki te enplike? Jiska prezan nou poko jwenn chif la. Nou poko jwenn chif la. Men si nou te kapab kontwole pa egzanp 3 blende ki rantre anndan. Alò, ki al fè penetrasyon anndan. Se 3 blende ke l ye. Omwen si ta genyen prè de 6 oubyen 7 polisye nan chak blende. Sa gentan fè anviwon 21. Li fè 21. Nou ka di omwen te gen 21 polisye. Alò, nou pa di chif la. Se ant 21 a 18. Ant 21 a 18. Egzat. Nou ka di ke gen 21 oubyen 18 polisye ki te antre anndan. Si genyen 8 ki blese. Gen 5 ki mouri. Sa bay 13. Men se rès yo. E enfòmasyon fè konnen, e ou tande, des voice ke nèg yo voye anndan, ki di ke gen yon polisye ki pa mouri, ki nan men yo. Waw. Wi, gen yon polisye swat, mwen kwè se Wisler, konsa, si m pa twonpe m. Non, men yo mete Wisler nan moun ki mouri yo, wi. Désilus Wisler. Bon. Li fè pati de 4 moun otorite yo di ki mouri. Bon, m pa konnen si misye mouri, men enfòmasyon ke mesye vilaj yo bay, fè konnen ke gen yon polisye ki pa mouri, ki nan men yo, ki avèk yo anndan. Mentnan, avèk bon blende sa a ki nan men gang yo e ki moutre tou yon gwo zam manch long ke yo gen, yo di se yon M50, e vre? Ou te wè l? Èske se yon M50? Paske nan kad konsiltasyon ke nou te pran nou menm, M50 la se yon zam ke e sou machin ke yo ka mete l. Se sa konsiltasyon nou fè nou konnen. Nou pa konn zam ki nan men nèg yo si efektivman se yon M50. Oubyen yon M60. Yon M60. Malgre sa tou, m pa kwè yo itilize zam sa yo ankò. Pa egzanp, lè w pran M60 la, m pa kwè. Nou ale pi lwen nan konsiltasyon nou, fè nou konnen M50 la se omwen yon zam ki ta kapab sou yon machin. Nou pa t janm gen sa nan lapolis la? De memwa ou menm. Ou pa t janm wè yon zam konsa? Bon, ou konnen ke l ap vrèman difisil pou konn tout asenal lapolis la. Pou konnen tout asenal lapolis la. Mentnan, kesyon m ta pral poze w, Lazarre, èske avèk bon blende sa, operasyonèl, gang yo genyen nan Vilaj de Dye, e yo gen bon zam tou, li pa pratikman redui kapasite, posiblite pou ke yo fè yon entèvansyon anndan an kounye a la? M pa kwè sa non. M pa kwè. Paske lapolis la se inik fòs de lòd ke nou gen la jiska prezan. Ok. Men depi gen volonte, depi gen mwayen, lè konsa la, gouvèneman an ta sipoze fè kòmann yon ansanm de materyèl rapid la. Rapid. Paske se pa volonte k pa genyen o nivo. De polisye yo? Polisye yo. Nou pa ka bese lè bra. Fòk nou travay. Men, fòk gen materyèl. Jounen jodi a la, polisye prè jiska prezan pou yo mennen operasyon anndan. E sa k fè ke nou menm o nivo Synavo a, nou mande gouvèneman an, fò l aranje l, kèlkeswa fason an, kò polisye sa yo, fòk paran yo jwenn yo. Li pa fè sans. Se minimòm nan. Se minimòm nan. Li pa fè sans pou n gen de polisye ki ale nan yon misyon, yo mouri, jan yo mouri la a, yo imilye yo yon ènyèm fwa, oke, pou pa gen anyen kòm entèvansyon ki fèt pou pèmèt ke paran yo rann yo yon dènye omaj. Se doub pèn paran gen la. Wi, tanke yo pa jwenn kò a, yo p ap ka fè dèy yo. Yo p ap ka fè dèy. Mentnan, èske nou menm o nivo de Synapoha, nou estime fòk ke te gen yon repons rapid ki te bay aprè 12 mas la? Gade, Mesye Geffrard, inèdtan aprè sa k fin pase a la, repons la te sipoze bay. Otomatik. Otomatik. E m ba w garanti, repons la t ap pote rezilta. Paske nan moman an, tout polisye te mobilize. Polisye a te vin reprann konfyans moun yo ankò. Si w ap swiv atravè rezo sosyo yo, kòman yo solidè avèk moun yo. Kidonk, se pa t kenbe nèg yo, se te pouse. E yo t ap pote rezilta a. Se sa k fè ke nou estime ke pa gon volonte vre. Epi, fòk gen ranfò. Si w gen 3 blende anndan, fò omwen w gen 4, 5 blende deyò anba kòb. Jisteman, se sa m ta pral mande w. M pale avèk yon polisye etranje ki di m yo menm lè y ap mennen operasyon, jan de operasyon wo nivo sa yo, gon ekip alfa, gon inite alfa ki fè penetrasyon an, men gen inite beta a ki la tou, k ap tann. Ki an alèt, k ap tann. Wi, wi, se sa. Kot inite beta sa nan lapolis la? Èske yo genyen l? M pa konnen si yo genyen l. Men sof ke nou konprann ke sa k pase a gen yon neglijans e pwochèn fwa fòk wo kòmandman lapolis la konnen ke avan y al fè operasyon sa yo, fòk tout dispozisyon sa yo pran. Fò yo gen yon ekip de ranfò ki la a. Ou ka imajine, nèg yo ap voye voice depi a 9 è di maten. Detrès, yo an detrès. Y ap pran bal, yo an detrès. jiskaske nèg yo rive sou yo, pa genyen pyès bakòp ki vin jwenn yo. Ou pa mobilize gad kot sou lanmè a ki pou ap bay nèg yo bal, ki pou pèmèt ke nèg yo fokis sou gad kot, epi tou pou ka rantre. Pou detounen atansyon yo. Pou detounen atansyon yo. Paske lè w fè l konsa, nèg la vin genyen, li vin gen 2 kote ki ap frape l. Gad kot. Sou lanmè a. Sou lanmè a. Epi atè genyen. Epi tou atè a. Gen polisye yo. Gen polisye k ap frape. Lè sa ou met nèg la nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil. Nou menm o nivo Synapoha a, nou se polisye. N ap mande minimòm nan, gouvèneman an, paran yo, polisye yo ap tann kò kòlèg yo pou rann yon dènye omaj. Yo di ke, fòk mwen souliye ke mwen genyen plizyè polisye ki zanmi m, ki te lekòl ansanm avèk mwen, lekòl klasik, ki te nan inivèsite. Lè y ap rele avèk dlo nan je, lè y ap rele m pandan tout vandredi pou y ap eksplike m sitiyasyon an. Se yon bagay ki ekstrèmman grav. Men gen anpil nan yo tou ki souliye m ke la yo an mòd de dezangajman. Sa di ke yo, lespri yo pa sa, yo pa sou sa, yo pa sou sa. Menm mo a, yo pa sou sa, yo pa sou travay, paske yo demoralize. Èske o nivo de Synapoha a, nou fè fas avèk sitiyasyon sa yo, polisye yo, yo demoralize aprè sa k pase a, yo pa sou travay? Avèk plizyè polisye nou pale, o nivo Synapoha a, nou pale avèk mesye yo. Nou di yo ke nou konprann sa k pase a. Li fè yo mal. Se kòlèg yo. Li te kapab yo menm tou, sa ki pase a. Men fò n pa kite moral la afekte twòp. Lè w kite moral la afekte twòp, ou vin pèdi tout bon sans ou. Ou vin pèdi tout bòn refleksyon w ke ou ta sipoze fè. Nou sèmante pou sa. Men l natirèl tou wi, nan sitiyasyon sa. Non, m dakò. M dakò avèk yo. Se sa k fè ke talè a, nou di ke fòk lapolis la gon travay ke l fè pou pèmèt ke moral polis yo remonte. E youn nan bagay ke ki kapab pèmèt moral polis yo remonte, se wè ke yon operasyon fèt la, oubyen gen yon lyezon ki fèt, petèt avèk Kwa Wouj, avèk yon lòt enstans, pou mennen yon diskisyon pou pèmèt ke yo rekipere kò polisye yo. Se youn nan bagay ke si yo fè polisye yo kado, yo fè fanmi, yo fè pitit polisye yo, yo fè madanm polisye yo, yo fè manman polisye yo kado, ta pèmèt ke yo jwenn kò yo. E se youn nan bagay ke k ap pèmèt ke polisye yo reprann fòs. Ou wè kounye a la, nan moman ke mwen ap pale avèk ou la, moral polisye yo atake. M t ap pale avèk yon gran chèf, gon ansanm de bagay yo poko ka fè kounye a la. Repons la te sipoze bay le jou menm. Piske w kite 4 jou pase, li pral mande lòt kalkil. Pou remobilize moun yo ankò. Remobilize yo. E lè w ap remobilize yo a, fòk remobilize avèk yon garanti. Pou nèg la konnen ke sa k pase 5 nèg yo la a, se pa sò sa tou ki pral tann li. Fòk gen de garanti. Fòk nèg la konnen ke li gen minisyon. Se ta fè 2, 3 zèdtan ap batay, ke li gen minisyon an kantite pou li batay. Nèg la konnen ke li gen de blende ki apwopriye avèk sa. Nèg la konnen tou, lè l mande bakòp li an difikilte, l konnen ke nan 10, 15, 20 minit, gen de bakòp ki tou prè a. Paske, operasyon sa yo, lè w ap mande bakòp, bakòp la pa sipoze e nan 2, 3 zèdtan non, pou l rive. Fò l la. Fòk li la a petèt omwen on kilomèt oubyen si yo mande bakòp. 5, 10 minit fò l ka entèveni. 5, 10 minit fò l kapab gentan entèveni. Ou ka imajine polisye k anndan blende yo pèse yo pran bal. Nou wè on polisye bòy ki pèdi on dwèt li. Se kote li mete bouch zam ni an pou l tire a pito yon katouch pase li pran wi. Ki sot pwòp bal pa l. Wi. Li kase dwèt li wi. Nou gon lòt polisye bòy ki di ke li pran yon katouch, misye ap viv avè l. Paske kote li a yo pa ka. Yo pa ka ekstrè l. Non, yo pa ka retire l. Èske w konprann sa m di w? Kidonk, mwen menm, m panse ke operasyon yo mande lòt planin. Ke tout moun ki te la a, n ap pèsiste sou sa. Paske gen de responsabilite ou te genyen. Pa egzanp, m kapab di, ou menm ki la antanke jounalis, ou responsab sal nouvèl, Magik 9 oubyen m pa konnen. Ou genyen yon kòdonatè k ap kòdone sa k ap pase anndan an, sal dè nouvèl la. Men, si kòdonatè a gen yon responsabilite pou l make sure ke lè gen yon konferans de près, ke yo envite nou, tout preparasyon fèt pou n ale, ou vin aprann ke jounalis la pa ale, ou gen kòm devwa pou w rele kòdonatè a, pou w mande l kisa k pase. Apa yo voye envite nou, nou pa ale. La kapab gen yon sanksyon k pran, pwochèn fwa li pa fè l. E sa k fè ke nou pèsiste sou sa. Tout moun ki te responsab pou pèmèt ke operasyon an pase byen, ki rann ke li rive la jounen jodi a. Fòk responsabilite yo fikse. Fòk responsabilite yo fikse. E se sa ke nou ap mande wo kòmandman lapolis la, CSPN nan. M panse ke trè byento, gen de voice ke laprès ap genyen pou yo genyen pa rapò avèk responsabilite sa yo, de lòd ke dwòn nan t ap bay epi tou chèf la t ap di non. Fòk, fòk, fòk nèg yo antre. Ou gen tou sa sou Ah, tande. Tout kominikasyon sa yo? Nou menm se enfòmasyon ke nou, nou kolekte. Nou kolekte. Lè pou nou bay yo a, laprès ap jwenn yo, e lè sa a responsabilite ap fikse. Men sa tout moun ap bezwen konnen, se ki motivasyon chèf sa a ki fè ke li bay kont òd sa yo, malgre dwòn nan, enfòmasyon ki rekeyi nan dwòn nan ap di moun yo pa avanse, gen tranche atè a, li menm li fè yo antre. Men m panse Motivasyon ekstrèmman enpòtan. Pou kiyès l ap travay? M panse ke enspeksyon jeneral genyen pou li bay repons sou sa. Bay repons sou sa. Mentnan, kòmandan, ou soulinye genyen 3 dènye jou sa yo, gen pou pi piti 9 polisye ki mouri. Ou pran 5 nan Vilaj de Dye yo, e 3 lòt yo, kote yo mouri? Alò, e samdi a, e pandan ke nou nan Samdi 13 mas. Samdi 13 mas, pandan ke nou nan Bernard Meuze, nou genyen reprezantan nou ki nan Kwadèboukè, ki enfòme nou ke genyen yon polisye Polifront, bandi atake. Bandi atake, yo tire sou misye, misye al mouri devan lopital Medsen San Fwontyè Taba. Nan menm samdi swa, non, dimanch swa, non, samdi swa, genyen yon polisye BLTS ki ap travay Okap, misye mouri nan Ariz la. Sa fè 2. Nan menm sware sa. Yo touye l? Wi, li pran bal. Ok. Li mouri anndan Ariz la. Règleman kont, ensekirite, Jiska prezan, bagar. Gen moun ki di ke se règleman kont, men nou o nivo Synapoha a, nou pa vle fè fuit an avan. N ap kolekte enfòmasyon toujou. N ap kolekte enfòmasyon, m panse byento ke n ap bay yo. Nou gen yon lòt polisye ki se 22èm pwomosyon, sa fè ke m ap voye senpati mwen bay tout pwomosyon an, pa rapò avèk youn nan polisye yo ki mouri, sa ke se yon polisye yo di m ki te nan zòn baz Rilaks, e gen t al achte yon fritay, epi tou li pran 2 bal. Li pran 2 bal. Kilè? Dimanch? Samdi swa. Samdi toujou 13. Wi. Samdi swa, li pran 2 bal, yo kouri lopital avè l, li tèlman bay san. Li mouri. Li mouri. Kidonk sa fè prè de 8 polisye, nou ka di jiska prezan nan mwens ke 2 jou. Ki tonbe. Ki tonbe. M konnen revandikasyon, griyèf, fristrasyon anndan lapolis la yo anpil. M resevwa, ou pa premye polisye m resevwa nan espas sa. M ap ba w yon lòt envitasyon pou ke n vin pale de griyèf yo. Men m konnen la tou, polisye yo trè enkonfòtab avèk 2 ou 3 polisye ki te o sèvis de jij Dabrésil lòske yo te arete l, e ke Dabrésil, jij la, li libere, e polisye sa yo ki te nòmalman, legalman mete a la dispozisyon de jij la pou asire sekirite l, yo toujou nan prizon. Synapoha te panche sou dosye sa a. Jiska prezan o nivo Synapoha, nou twouve ke nou pa konprann sa k ap pase la. Sa k fè ke nou pa konprann sa k ap pase? Mwen menm, mwen te fè pati de sekirite rapwoche Gédéon. Se ke ansyen direktè Gédéon. Se ke Michel-Ange Gédéon. Michel-Ange Gédéon. Tout kote misye la, bakòp li avè l. Nou la. Nou pa bezwen konn sa l pral regle. Non, m pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen kisa chèf la pral regle. Sa pa gade m. Vi prive chèf la, li pa gade m. M konnen ke m gon misyon pou m sekirize VIP a. Kèlkeswa kote l ye. Kèlkeswa kote l ye a. Ok. Polisye sa yo, se de polisye ki arete le 7 fevriye avèk jij la. Se Fleurant Jean Narcisse, 22èm pwomosyon, ki gen 9 an detachman avèk jij la. Genyen Carl Steven Hérard, ki se 19èm pwomosyon, ki gen 7 an avèk jij la. Epi tou gen 2 lòt polisye ki se Dachlin Senfort, epi tou Jean Robenson, ki yo menm se 2 ajan DAP ki te avèk Mèt Mario Beauvoir, ki te nan espas la. Polisye sa yo arete sou baz yo di ke yo fè pati de yon ekip ki t ap konplote pou fè koudeta. Fè koudeta. Ok, yo jwenn de dokiman ki siyen kote ke se non jij Dabrésil ke yo jwenn. Men, nou arete jij la, nou arete polisye yo. Jij la libere, nou still kenbe nèg yo nan prizon. Sou ki baz nou kenbe polisye yo nan prizon lè n konnen ke polisye sa yo, se travay yo ke y ap fè? Nou libere jij la, polisye sa yo still rete nan prizon. Aktyèlman la a, nèg yo ap mal manje, y ap mal dòmi pa rapò avèk dènye evenman sa yo ki sot pase la. Nou twouve ke se enjistis li ye. Nou menm, kisa nou fè? Avoka Synapoha a, m ap salye la Mèt Jean Ronel Sistanis, ki depoze yon rekèt sa pral gen yon mwa nan pakè Kwadèboukè, pou mande libere polisye yo ke nou twouve ke yo arete enjis. Synapoha pote plent nan enspeksyon jeneral, nou ale, yo tande nou sou plent ke nou pote a. Enspeksyon jeneral di sou pe y ap kominike nou rezilta plent la. Nou ekri direktè jeneral lapolis la pou n di direktè jeneral lapolis la, vwala ke men genyen 4 polisye ke yo arete de fason ilegal. Nou swete ke gen entèvansyon k fèt pou pèmèt ke polisye yo libere. Paske pa genyen sou ki chaj ou retni kont polisye yo. Ke lapolis la menm te mete o sèvis de jij la. Ke lapolis la te mete o sèvis jij la. M4 ke nou pran nan men polisye yo, se pwopriyete Leta ayisyen, Polis Nasyonal Dayiti ke yo ye. Poukisa jij la libere polisye sa yo rete nan prizon? Nèg yo pa byen, eta sante nèg yo ap deteryore. Gen 4 lòt polisye ke yo te arete Tigwav. Nèg yo Dèlma 33. Jiskaprezan yo pa janm di anyen avèk nèg yo. Si gen de desizyon n ap pran, ke nou pran desizyon kont nèg yo. Si gen de bagay ke nou repwoche yo, ke enspeksyon jeneral pran responsablite l. Mwen menm, pito polisye yo te enspeksyon jeneral, yo te an mezi ke y ap monte chak jou nan enspeksyon jeneral, ke nèg yo pa t nan prizon. Omwen y ap tande yo. Omwen y ap tande yo. Direktè jeneral lapolis la te anonse ke gen yon ankèt enspeksyon jeneral ap ouvri sou polisye yo. Men m pa kwè yon ankèt kapab dire 4, 5 mwa pandansetan ke nèg yo. Donk, lè w mete tou sa ansanm, sa fè yon gwo pakè de fristrasyon ki genyen anndan lapolis la. La, m pa pral al abòde kesyon salè, grad ansanm avèk ou, men ann pran yon grenn aspè, avan nou pèmèt ou adrese w dirèkteman a kòlèg polisye w yo. Ekipman. Èske nou gen ekipman adekwa pou n fè travay nou antanke polisye? N ap pran yon senp egzanp avè w. Nou konnen ke gen de inite anndan lapolis la, pa egzanp, lè ou pran SWAT, nou konnen ke SWAT se yon inite ki plis, ke se anbasad amerikèn, se yon seri de lòt ki ekipe yo. Lè w pran BLTS tou. Tout moun konstate l. Lapolis la pa gen ase de ekipman. Polisye yo pa gen ase de ekipman. M panse gen yon polisye k ap travay nan lari. Jan peyi a ye la, chak polisye ta sipoze genyen yon jile. Yon jile ki pou pèmèt ke omwen polisye a pwoteje l. Fòk polisye a ta gen radyo kominikasyon, si l an danje, pou l kapab fè mesaj la pase. Fòk machin ke polisye ap travay la, fòk se yon machin ki an eta, si gen pou l retire kò l, li retire kò l. Ok. Pou le moman la, ou kapab wè ke gen de polisye ou konn wè ki nan lari a, inifòm yo blaze. Men se pa fòt nèg yo. Non sèlman nèg yo pa touche byen, kounye a ou pa ka mande polisye a se li ki pral pran kòb li ankò. Pou achte fè inifòm. Pou l fè inifòm. Ou pa ka rann Leta sèvis sa, ke Leta pran responsablite l. Fristrasyon yo anpil. Yo anpil. Synapoha te fè yon vizit premye janvye ki sot pase la, sou Kot dèzakaden an, nou vizite yon ansanm de komisarya ak sou komisarya. Vizit sa fè m konprann ke nan ki eta polis yo ap travay. Vizit sa fè nou konprann ke nan ki kondisyon polisye sa yo ap dòmi. Ou ka imajine, n ap pran yon senp egzanp avè w. Sou komisarya Karyès, m ba w garanti, ou an difikilte la, ou gon bezwen, pa rantre nan sou komisarya Karyès la paske pa gon douch, pa gon twalèt pou nèg yo. Nèg yo se nan vwazinaj yo fè bezwen yo. Karyès, yon sou komisarya.